Hello, hello, peyizan m yo, kòman nou ye? Sa k ap fèt? E n ap wè la, mwen nan Galèt Gwo Cheval, nan ravin Gwo Cheval, wout sa mennen w Tilayens, ok? Wout sa mennen nou Tilayens, lè nou pral Tilayens, nou ka pase nan wout sa. E si w ap desann nan Galèt Fon Vèrèt tou, ou ka pase nan wout sa. Mwen menm, jodi a, m pran responsabilite m antanke jèn Fon Vèrèt pou m fè travay sa. Ok, m salye tout moun ki sou paj lan. Kèlkeswa w te Ayiti oubyen ou nan dyaspora, kèlkeswa kote ou ye, m bezwen sipò pou travay la. Ok, n ap wè ke m ansanm avèk kamera m, m ap chache imaj lakay pou ke m pote pou nou. N ap gade la, sa se mòn Gwo Cheval, ok, mòn sa, n ap gade la, nou wè solèy la leve ladan, sa se mòn Gwo Cheval, e wout sa li menm, li mennen w dwat, dwat nan Galèt Fon Vèrèt, e lè w ap gade dèyè do m nan la, anwo la, sa a mennen w Gwo Cheval, ou ka pase la tou, ou pase Aviyasyon, konsa ou ka pase nan Simèwon, e sa se yon wout ki mennen w dwat wout nasyonal lan, e apye ou ka fè wout sa, l ap mennen w nan Pirèt, l ap mennen w Ma Gwo Cheval, l ap mennen w Twou Wòch, l ap mennen w tout kote Osman, l ap mennen w byen lwen. Rete la avè m, m renmen nou anpil. M ap kontinye travay, m ap kontinye pote plis videyo pou nou, menm jan an, travay la ap kontinye. Mèsi anpil. Ou konn sa k bèl nan istwa? M rive yon kote, m wè yon bèl ti wòch. M di bon m fè yon ti chita la, paske m wè m lakay mwen. M vrèman renmen kote a. Li fè frèt, ooh, li natirèl. Lè m di w sa, ban m montre w yon bagay. Wa konn se yon seramik w ap gade pandan w ap wè bèl wòch sa yo bò lakay. Ooh, bon m fè yon ti kouche. Bienvenue à Fond Verette. Welcome to Fond Verette. Gade yon bèl wòch. Gade nou wè. Nou yon bèl wòch. M santi m ap viv. M ta fè yon ti dòmi. Pito m abite la. Non. E mache wi m t ap mache. Bon m kontinye mache. Wòch la vrèman bèl, ok. M rive la, m santi m pa ta ka ale. Wòch la tankou yon kabann. E li byen prezante. Pa bliye m di nou, mwen toujou nan wout lan, ok. Nan wout Gwo Cheval lan. M dekouvri yon bèl glasi wòch, m t ap fè nou wè li. Ok, m t ap fè nou wè glasi an. E li vrèman bèl. Sa n ap fè, n ap kontinye mache. Ann kontinye mache. Ooh, m vrèman bouke, m vrèman bouke guys, m vrèman bouke. M toujou sou wout Gwo Cheval la la, m sot chache bon ti imaj pou nou. E pa bliye, franchman, m renmen lakay nou, m renmen lakay nou, m renmen lakay mwen. Sa fè m anpil, anpil fyète pou m santi ke m ap mache sou wout lan, pou m ap gade bèl tèt wòch, ou konprann? Pou m ap gade bèl tèt mòn, m ap gade bèl tèt wòch. Sa fè m anpil plezi. Rete konekte avè m. M ap pote anpil bagay pou nou. Ok? Rete la. Kote m ap pase a la, sa se yon ti wout nan menm wout Gwo Cheval la. Wout yo toujou gen lawouze akoz de branch bwa ki nan anviwònman yo. N ap gade la, sa se wout la. Ok? Wout sa yo, menm si w wè yo konsa, yo glise anpil. E ann kontinye mache, depi w nan wout sa, w ap wè ke ou gen yon tanperati ki akeyi w. Gade de twa ti kabrit ki ap chache lavi. Ala bèl bagay lè peyizan ap gade bèt. M felisite nou peyizan m yo. Ok, sa se galèt lan. M pral montre nou yon ti wout. Konbyen nan nou ki konn ti wout sa? Lè nou pale de mòn Vètil, m ap salye tout fanmi Vètil yo, espesyalman manman m ki se Jezila Vètil. Ou wè wout sa? Sa rele mòn Vètil, sa li menm li mennen w nan Pirèt, wout sa li menm li mennen w nan Simèwon, men li rele mòn Vètil. Pou w moute l, fò w pase nan ti tras sa, pou w al Gwo Cheval, fò w pase nan ti tras sa. Ou wè la a, yo separe. Ann kontinye mache. Waw! Gade yon bèl dekouvèt ke nou fè. Sa se galèt lan. E pozisyon sa w ap gade la, li mennen ou nan zòn sa. La mennen w Tou Konsèv. Konbyen nan nou ki konn Tou Konsèv? Ha, nou wè m konn kote yo. Sa se ravin Tou Konsèv, mòn Leksime. Ok? Li mennen w Alfons oubyen Nalfons. W ap chwazi sa w renmen an. La, li mennen w dwat nan galèt Fon Vèrèt. E ann kontinye mache non. M te di nou n ap mache avè m. Nou panse m pa t ap fè nou mache avè m? Enben, jodi a n ap mache avè m. Ou wè la, m kontinye ap desann, m ap desann. Ok? M ap desann, m ap desann, m ap desann. M pral pran galèt lan la pou m kontinye mache. Epi pou nou ka rive nan galèt Fonvèrèt. Malgre nou toujou nan galèt lan wi, men nou prale nan centre-ville lan pandan ke n ap soti Gwo Cheval a pye. W ap gade la, w ap wè bèl wòch sa yo. Men se toujou ravin dlo a, ok. Sa se la dlo a pase. Lè dlo sa ap pase, m p ap ba nou manti, li pase byen fò. E ravin sa yo trè danjere paske e lè nou di yo danjere, e yo vrèman gen difikilte paske lè w ap pase ladan yo, tèt mòn sa yo, wòch konn tonbe anba, ok. Wòch konn tonbe anba, fò w pase byen rapid pou w kapab sove lavi w. An m fè yon ti kouri non. Nan kouri tou, paske m sot pase nan gwo ravin la, fò m te fè yon ti kouri. Konbyen nan nou ki konn fèy sa? Sa rele epina natirèl. Fèy epina sa, se epina natirèl, alò li nan galèt lan, nou pa ka di nou kapab pran l nenpòt kote. Sa se kote m sot pase a la. Sa se tèt mòn nan, sa se ravin nan. Lè yon moun ap pase la, fò moun sa kouri paske la trè danje. Ann kontinye fè wout la. Èske w ap fè l avè m? Kote m ap pase a la, sa se yon ti wout nan menm wout Gwo Cheval lan. Wout yo toujou gen lawouze akoz de branch bwa ki nan anviwònman yo. N ap gade la, sa se wout la. Ok? Wout sa yo, menm si w wè yo konsa, yo glise anpil. E ann kontinye mache, depi w nan wout sa, w ap wè ke ou gen yon tanperati ki akeyi w. Gade de twa ti kabrit ki ap chache lavi. Ala bèl bagay lè peyizan ap gade bèt. M felisite nou peyizan m yo. Ok, sa se galèt lan. M pral montre nou yon ti wout. Konbyen nan nou ki konn ti wout sa? Lè nou pale de mòn Vètil, m ap salye tout fanmi Vètil yo, espesyalman manman m ki se Jezila Vètil. Ou wè wout sa? Sa rele mòn Vètil. Sa li menm li mennen w nan Pirèt. Wout sa li menm li mennen w nan Simèwon, men li rele mòn Vètil. Pou w moute l, fò w pase nan ti tras sa. Pou w al Gwo Cheval, fò w pase nan ti tras sa. Ou wè la a, yo separe. Ann kontinye mache. Waw! Gade yon bèl dekouvèt ke nou fè. Sa se galèt lan. E pozisyon sa w ap gade la, li mennen ou nan zòn sa. La mennen ou Tou Konsèv. Konbyen nan nou ki konn Tou Konsèv? Ha, nou wè m konn kote yo. Sa se ravin Tou Konsèv, mòn Leksime. Ok? Li mennen w Alfons oubyen Nalfons. W ap chwazi sa w renmen an. La, li mennen w dwat nan galèt Fon Vèrèt. E ann kontinye mache non. M te di nou n ap mache avè m. Nou panse m pa t ap fè nou mache avè m? Enben, jodi a n ap mache avè m. Wè la, m kontinye ap desann, m ap desann. Ok? M ap desann, m ap desann, m ap desann. M pral pran galèt lan la pou m kontinye mache. Epi pou nou ka rive nan galèt Fon Vèrèt. Malgre nou toujou nan galèt lan wi, men nou prale nan centre-ville lan pandan ke n ap soti Gwo Cheval a pye. W ap gade la, w ap wè bèl wòch sa yo. Men se toujou ravin dlo a, ok. Sa se la dlo a pase. Lè dlo sa ap pase, m p ap ba nou manti, li pase byen fò. E ravin sa yo trè danjere paske e lè nou di yo danjere, e yo vrèman gen difikilte paske lè w ap pase ladan yo, tèt mòn sa yo, wòch konn tonbe anba, ok. Wòch konn tonbe anba, fò w pase byen rapid pou w kapab sove lavi w. An m fè yon ti kouri non. Nan kouri tou, paske m sot pase nan gwo ravin la, fò m te fè yon ti kouri. Konbyen nan nou ki konn fèy sa? Sa rele epina natirèl. Fèy epina sa, se epina natirèl, alò li nan galèt lan, nou pa ka di nou kapab pran l nenpòt kote. Sa se kote m sot pase a la. Sa se tèt mòn nan, sa se ravin nan. Lè yon moun ap pase la, fò moun sa kouri paske la trè danje. Ann kontinye fè wout la. Èske w ap fè l avè m? M vrèman bouke, m vrèman bouke guys, m vrèman bouke. M toujou sou wout Gwo Cheval la la, m sot chache bon ti imaj pou nou. E pa bliye, franchman, m renmen lakay nou, m renmen lakay nou, m renmen lakay mwen. Sa fè m anpil, anpil fyète pou m santi ke m ap mache sou wout lan, pou m ap gade bèl tèt wòch, ou konprann? Pou m ap gade bèl tèt mòn, m ap gade bèl tèt wòch. Sa fè m anpil plezi. Rete konekte avè m, m ap pote anpil bagay pou nou. Ok? Rete la. Vwala, jan m t ap pale nou de espas sa, N ap wè la, se yon espas ki kòmsi reprezante an tèm fè nwa, an tèm gwòt, men li la trè lontan. Lè n ap gade la, pou w vire ladan, se kòmsi w ap fè S, w ap trase yon koub, men sa pa anpeche ke li la trè lontan e an menm tan tou lè dlo ap pase, ou pa bezwen wè ki jan dlo sa pase avèk volim, ki wotè dlo sa monte, paske lè dlo ap pase, li pase anpil. E pou nou prezante w espas sa, ou ka pase la w ale nan Pirèt, ou ale kèlkeswa kote a, ou ale Oryani, ou ale tout Gwo Cheval la antyè, ou ale Twou Wòch, e ou ka menm pase la w ale Bodari, ou ale nan Sidès, men sa se wout nasyonal a pye a, e ok, sa se wout nasyonal a pye a, li mennen w anpil kote. La m te vle montre nou espas sa, sa se yon espas ki fèt an fòm gwòt, men anlè a oblije dekouvri. Ok, e pou la li menm, m ap gade pou m wè si imaj la ka klè. La toujou gen dlo k ap degoute anlè tèt so sa. Men kòm m pa remake sa kounye a, men te toujou gen dlo k ap degoute. M te plis vle montre nou espas sa, li fèt fòm yon gwòt, men se pa yon gwòt, se yon wout ki mennen w Gwo Cheval.